Gelin Jean Baptiste featuring Delusma Casimir. Sa k ta feblès pou Bondye pi fò pase fòs lèzòm. Depi nan tan lontan, lèzòm pratike mal. Akoz de mechanste, tout rebelyon te peri. Lè Noye t ap preche, pèsonn pa t vle koute. Lè dlo a te monte, yo tout pran rele Noye. Sèvitè Bondye beni. Bonswa, frè Casimir. Bonswa, kòman nou ye? Nou byen, gras a Dye. Kòman nou te pase jou yo? Bon, ou konnen avèk Jezi, tout bagay trè byen. Ok, men m wè nou manke youn wi, kote sè Lina, li pa vini? Sè Lina gon ti pwoblèm, li pap ka prezan, sèvitè. E sa k fè ou wè l pa prezan avèk nou jodi a. Wi, li enpòtan paske randevou se randevou. Si n te gen pou n sòti, men nou fè tout estrateji pou n rankontre. Men gen yon lòt bagay nou pa t ko konnen m pral di nou. Sa vle di yèreswa pandan n te dòmi, mwen wè m p ap ka sòti ansanm avèk nou paske daprè vizyon mwen wè se nan dezè an pou m ale. Yo voye m al preche nan dezè an, men m te gen pou m di nou sa, nou menm, nou prale pou nou ankouraje moun ki te konvèti fwa dènyè yo, paske nou pa wè yo depi lè sa a. Epi si nou ta jwenn kèk lòt moun sou wout la tou ki vle konvèti, nou mèt konvèti yo epi mennen yo al nan legliz la, jis pou yo kapab, pou nou fè yon ansèyman avè yo epi pou yo kapab konprann pawòl Bondye a pi byen toujou. Wi sèvitè, pa gen pwoblèm paske ou pa ka fè rete di, paske si mèt levanjil la di w ale nan dezè a, ale paske gen yon rezon ki fè ke l di w ale nan dezè a. Ebyen sèvitè, e pa fè neglijans, ale nan dezè a, e nou menm n ap priye, e n ap ankouraje lòt yo pou yo tounen vin jwenn nou. Se pou nou pridan wi. Wi, pa gen pwoblèm sèvitè. Bon, m p ap gentan rantre lakay la la non, paske m gen pou m al nan dezè a, lè a kòmanse ta la, m tou ale. Pa menm. Jaden Edenn se te pou nou paske w te ba nou nati kè w. Satan pran fòm yon gwo sèpan, li vin fè tantasyon sou Èv. Lè sa peche te pran nesans, lòm kòmanse rebèl. Pou lanbisyon ak jalouzi, Kayen touye Abèl. Depi lè sa nou modi, nou fèt tou madichonnen. Satan ledyab se tout plezi l pou l ba nou madichon men Jezi tèlman renmen lemond li voye sèl pitit ou. Depi nou kwè nou obeyi li kapab sove. Salut bèl timoun. Salut monsieur. Silvouplè ou ka akòde m kèlke minit? Wi. Avèk pèmisyon w, mwen vle eksprime kèlke pawòl avèk ou. M ap tande w. Silvouplè m ka poze w yon ti kesyon? Wi, pa gen pwoblèm. Èske ou gen mennaj deja? Non. Dizon ke ou se yon enstriman, nou idantik, on dirè ke ou se yon bèl flè ki fè w parèt womantik. Mwen renmen w, se foli k ka fè tout sa k di a moli. Rete bò kote w, ban m anvi, epi sou kè w jwenn mon rejwi. Oh, qui es-tu? Mwen se yon fwandizè. Fwandizè? Bon, kòm mwen gen yon telefòn nan men w, silvouplè ou ka ban m nimewo w? Nimewo w? Poukisa? M ka konsilte chè a, m ka pale avè w. Nimewo. 849 572 60 52. Ok, mèsi. Silvouplè, kijan w rele cheri? Non pa m se Love. E ou menm? Non pa m se Black. Mèsi. Ok, gen afè la, sa n vle la? Ki alkòl ou gen la menm? Ou gen Kruger? Yeah, gen Kruger. Gen lè bwason. Yeah, ou konnen, nou renmen di. Yeah, sa n ba ou? Pase nou youn la non, distrè nou la menm. Bezwen distrè nou la. Se koulè nan tèt nou, an. Pa gen lè chwa non. Yeah, byen pase nou mesye. Darling Gwòg la. Yeah, yes. Darling Gwòg la. Darling Gwòg la. Darling Gwòg la. Pa bezwen Darling Gwòg la. Byen pase. Oh, gade yon alkòl bon men. Poze men. Sa bon. pa nan bwè, men. Men misye panse. Mesye met dwèt nan tèt nou. Fò n bwè, mesye. W ap plen tèt ou, men. Ti blan pa jwe, non. Ah, ou konnen. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt la, mesye? Ah, tande. Pa di konsa, mesye. Pa timoun nou ye, men. Sa w ap di la? An pak lajan, papa. Dat m ba zòt pran alkòl. Se la nou chita n ap bwè. Wi, n ap bwè menm, wi. Timoun nou ye. Se bay fat kòb. Mwen m ban nou fè kòb la, fò nou ban mwen. Ah, monchè, ou pa konnen ou pral fè kay pa timoun. Ou konnen ou pral pran lajan pou jete l san w pa fè anyen ansanm avè l. E pa timoun. Bonjou, bonswa, oditè, oditris k ap koute nou sou radyo Alosma. E jodi a, se yon reyèl plèzi pou m kapab enfòme nou gen 2 vòlè ki lage k ap bay anpil pwoblèm. Tout kote lapolis pase yo pa ka jwenn vòlè sa yo, men mwen kwè ke pèp la sèlman ki kapab fè nou kontre vòlè sa yo. E non vòlè sa yo se Bigi, lòt la non l se Frero. E nenpòt moun ki ta jwenn, ki ta wè vòlè sa yo, e yo kapab e fè lapolis kapab mete men sou nèg sa yo. E gen nimewo nou kapab ba ou. E si w ta, toutfwa nou ta apèsi vòlè sa yo kèk kote nan kèk kwen, e nou kapab rele sou 829 652 89 50. E nimewo sa yo nou kapab rele si toutfwa nou ta jwenn avèk vòlè sa yo. Nou mele. Nou mele tèt nou. Sa n ap fè? Nou pa la la men fòk nou pa kò nou ban men. Ini kote mwen nou ka refijye nou se nan dezè a menm. Piti pozo. Oh, mesye, nou pa peye. Pozo nou nan cho ba a, men nou pa. Love pitit mwen. Ak kiyès w ap chat nan telefòn sa konsa depi maten w ap chat nan telefòn sa? Sa va byen, Andra. Sa byen la. Kòman sa m gen la? Ansanm avèk yon ti patnè mwen rankontre ayè. Li renmen m e m renmen l anpil. Ou renmen l tou? Jezi papa. E kiyès moun sa? Mami, li rele Black G, li se yon frè dizè. Frè dizè? Kote w jwenn ak frè dizè sa? Non, se pa frè dizè m di w, se frè dizè m di w. Antoulèka, mwen menm m pa bezwen konnen. Nenpòt moun li te ka ye a, se pou mennen l la pou mwen, m pa ka lage w pou w ap chat nan telefòn konsa. Mennen l pou m ka wè l, pou m pale ansanm avè l. M pa ka lage w konsa menm menm menm. Oh, pou m lage w pou w ap chat nan telefòn depi maten, epi m wè w se. Oh, ay non, m pa ka lage w konsa. Ebyen manman, m ap rele l pou ou, pou fè achte l la. Ebyen dakò love cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Alo, manman m bezwen w pou fè sa pou m ka rantre dòmi paske m pa ka gen yon bagay ansanm avèk yon moun pou l pa rekonèt mwen. Li di konsa se pa vre. Ah, w ap vini pita? Dakò, babay. Fè lwanj Senyè a, paske li merite sa. Se li menm ki te fè syèl. Sè mwen yo, Bondye beni nou. Amèn, sèvitè. Bonswa, sè Ana. Bonswa, sè Jackie. M pa wè w non. Ah, nou la, ou konnen. Sa k ap pase? M pa wè nou depi aprè yè. Mwen la, mwen la. Mwen wè nou vle dekouraje, m pa konprann. Non, nou p ap dekouraje non. Ou konnen lè w ap viv nan fredi se toujou konsa, men n p ap dekouraje. Nou p ap dekouraje. Fòk ou toujou vini nan sèvis yo. Fò toujou pèsevere, ou konnen chemen pa osi fasil, men fòk nou rive pou nou ka eritye wayòm syèl la. Mèsi, nou pa t la, se poutèt sa nou pa t prezan pou nou ta vrèman fèt mwen, pa t prezan tout moun. Dakò cheri, dakò. An palan de sa, m te byen bezwen nou wi. Ok, men E sè Love, m sot ap fè ti pale ansanm avè l la depi maten mwen leve, mwen wè l nan telefòn, mwen m pa konnen sa k ap pase. Mwen tande l di m konsa, gen yon ti patnè k ap pale ansanm avè l. Men w konnen mwen se sèvant Bondye m ye, m pa ka fè nenpòt bagay. Wi, se byen. Nenpòt bagay la fò m toujou pou m ale kote nou menm, ki deja konnen bagay yo plis. Li di m gon ti patnè k ap pale avè l, li nan yon flè dizè. Mwen menm m bezwen konnen kisa mo sa vle di paske m pa konnen anyen nan flè dizè sa. Se pa flè dizè m te pran, se fran dizè. Ah, ok. Fran dizè. Ok, m pa t konn. Konsa moun nan rele? Non, sa se non jwèt li, non l se Black G. Men ou konn sa sa vle di? Fran dizè la, ou konn sa l vle di? Non. Fran dizè se moun ki ap mache blofe moun, ki gen de bèl pawòl, men yo p ap regle anyen serye. Bon. Ah! Ou konprann? Se moun k ap mache blofe moun, bay de pawòl, ba w de pawòl pou w kwè nan yo, epi poutan, se pa anyen k serye. Se manti y ap mache fè, se blofe y ap mache blofe moun. Se sa mo fran dizè la vle di. Fòk nou entelijan, m byen kontan w poze kesyon sa, ankouraje nan chemen an, se byen sa. Men an palan de sa, kretyen yo osinon moun ki poko aksepte Jezi? Depi w tande fran dizè, li pa ka yon kretyen. Bon, paske pafwa gen kretyen, gen, bon, se vre. Menm lè l te gen non jwèt la, depi l fin konvèti, li te vin adrese a demwazèl la, li pa t ap janm bliye. Wi sèvant mwen, nou konnen depi ke ou fin foure tèt ou anba anba men Senyè a, ou konnen ou pa ka rete, fòk ou ankouraje al legliz, pa chita lakay, lè w chita lakay ènmi an jwenn pye pou l antre sou ou. Rete nan lapriyè nou menm tou n ap ede w priye, e m kwè ke w ap avèk nou apremidi a nan sèvis la k ap fèt la. Wi sèvitè, m ap prezan. Men si toutfwa ou pa ta wè m, e w ap wè sèvant la. Pou make youn nou. Ok. Ke m swete ke Bondye kapab beni nou. Mwen byen kontan, se paske nou pa t wè nou. Epi N ap toujou rete nan lapriyè. Dakò. Dakò? Wi. M pa rete non. Bye bye. Manmi, m se Black G, vle di fran dizè. Sa se manmi? Kòman ou ye? Mwen anfòm. Ah, se de ou menm Love t ap pale m nan? Wi, se mwen. Ah, ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Men li te gentan esplike w tout bagay? Wi, li te gentan esplike m tout bagay. Men pwoblèm ki vin pase, mwen menm se sèvant Bondye. Pa gen pwoblèm si m ta va renmen avè l lòt, kèk chanjman fò ta fèt paske mwen menm se sèvant Bondye m ye, e jan w ye a m p ap asèpte w pou lòt menm. Bon, manmi mwen tande tout sa w di a. Se pitit li ye. Se pitit ou li ye, ou gen dwa pa dakò pou kenbe l nan move tantasyon. Men pa gen pwoblèm non, kòm mwen renmen l tout sa w di, m ap asèpte, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N a wè ankò. Mwen dakò, lè w ap vini, m ta swete se pa konsa w vini sou mwen, paske se sèvant Bondye. Pa gen pwoblèm manmi. Dakò. Dakò, mèsi. Dakò, bye bye. Ok. Alo. Alo, mon ami. Eskize mwen cheri, sa vle di ke mwen pa ka aksepte avèk tout sa manman w di a non. M pa t kapab. Sa vle di ou konnen ke nan sa m ye a cheri se li menm ki ban m lajan. E li k ban m lajan. Dayè mwen renmen w vre, men m pa ka aksepte avèk sa manman w di a. M p ap kapab. Non, ou pa ka aksepte Jezi. Bon, dakò, m konprann sa w di a. M te gentan wè sa. Depi w gentan di m konsa se fwandizè w ye, ou sanble avèk fwandizè vre. Paske blofè w ye, blofe w ap mache, mache blofe tout moun. Ebyen ou konn yon bagay, m ap tou bloke w, tou bliye m. Ah cheri, poukisa w ap bloke m? Non cheri, pa fè sa. Ou konnen ke mwen renmen w, men sa manman w di a m p ap ka aksepte. Nan mouvman m ye a, li k ban m lajan. Lòt jou la, m al jwe otan an Chili la, pa gen lajan m pa fè. Enben, si m al konvèti, kisa k ap ban m lajan cheri? Ou deja aksepte? Ah, silteplè. Wè se bloke m pa fè sa, poukisa w fè sa? Ah. Se sa. Bonswa chèf la, mwen anfòm wi. Bon, pou travay ou te di nou fè a, lè nou te rankontre ak vòlè sa yo, vòlè sa yo fè anpil, fè fas kare ansanm avèk nou, anpil katouch tire, nou pa t gentan rive jwenn yo, yo te gentan sove, nou pa t gentan twouve yo. Ah non, m pa nan dosye sa ankò non, mwen bay dosye a vag. Paske m wè byen di mwen Bondye, m bay mond lan do ansanm avèk tout sa k ladan l, m pa nan bagay sa ankò, m kite sa. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Wi, m kite sa. Ya, ou bay sa vag, ou aksepte Jezi? Wi, m aksepte Jezi. Pandan djòb nou, se pou nou bay popilasyon an sèvis, se travay sa nou fè, nou menm n ap bay popilasyon an sèvis la, nou pa rete. Ebyen ok, dakò. Ebyen ok, dakò. Mèsi, ebyen kontinye fè travay nou. Dakò. Kòmandan, ou konnen, dam nan di li bay kòb la vag, paske li konnen kòb la anpil, nou menm n ap bat pou nou wè si nou jwenn vòlè yo, kounye a la, pou nou, si nou jwenn vòlè yo, y ap ban nou kòb la, kòb la ap rete pou nou la, menm bon ti gason la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men sa pou nou fè, men si nou jwenn kòb sa, nou viv monchè, nou pa p rete kouri nan lari a konsa, men ap kouri monte, kouri desann, polisye pa bay anyen ankò, men polisye pa peye, men n ap bay sa vag, men. Ti kòb sa, men. N ap lage kò nou dèyè vòlè yo, kote nou jwenn yo, ankese a, swa nou mata yo, sa nou fè. Bonswa mesye. Vòlè yo rape a se nan dezè a yo sere. Kisa? Dèyè yo. Vòlè nan dèyè yo nan dezè a? Kòmandan. Sa kòmandan. Bon, piti. Ou mèt ale ja, nou menm nou pral dèyè vòlè yo la, paske se vòlè sa yo. Nou tèlman bezwen vòlè sa yo. Monchè, kòmandan. Paske ou pa konnen, men nou deja sou zòn la, so, nou pa kite nou la, fò nou kite nou la menm fò nou eseye. Paske fò m kenbe zam mwen di, paske m pa konnen si m pa gen ènmi nan zòn nan. La pa gen anyen pou moun ta fè. Lè sa k fè sa. Bon, de tout fason, e pa lakay nou nou ye. Lon nèg, se aksyon ap mennen. Se nou n ap bat pou nou sove. Nou menm, kounye a gade kòman nou nan sere kounye a menn. Se pou toujou mete w sou sa menn, avèk zam nou la, ou konnen. Tout sa k ap vini la pou nou kontwole yo. Bon, nan jan de cho sa yo, papa, lari pa pou ou, ou pa ka parèt pou lapolis dèyè w, tout moun sible w nan lari a. Konprann? E kisa nou pral fè la kounye a, menm jan nou cho la, blòd? Bon, monchè, m pa konnen menm. E fò n fè kalkil, fò n sòti wi. N ap reziye nou, ti vi. N ap reziye nou, sa k pase, l pase. Ou kwè reziye nou ap bon pou nou? Bon, nou deja la, sa pou nou fè? N ap reziye nou pou nou wè. Sa k ta di nou ta twouve nou la menm? Bon, ou konnen nan lavi fòk sa rive. Lè w ap chèche lavi menm, bagay yo se konsa yo ye. Bon, nou pa t konnen si nou te ka rive nan sa nou ye la, paske ou konnen se yon lavi meyè nou t ap chèche, men lavi a vin pase mal pou nou menm. E nou chofe la wi nèg. Nou chofe, nou nan sere men n ap reziye nou kote nou ye la. Tout moun sible nou la, non nou nan radyo. Nou poko gen espwa anyen la. Genlè menm foto nou ap sikile wi papa. Bon, sa kapab paske depi yo deyò deja tout moun pa fè sa men. Paske resaman la m tande yon bagay, yon ti jenòm mayo wouj e m te gen mayo wouj la vrèman. E mwen menm, mayo gri ban mwen, ti patnè wouj. Bon nou deyò a la nou vann nou. Bon, n ap reziye nou. Kote nou ye la, se yon fwa l ye. Ya, ya konnen, Kote nou ye la, nou sou aksyon nou la, nenpòt moun ki vini an sa li a n ap pase. Ya, se sa. Nou deja nan sere, nou pa ka fè anyen ankò non. Dayè, nou gen manch nou la. Nou pa ka fè anyen ankò, blood. Sa pou nou fè, nou reziye nou. Nenpòt sa k ap vini la, n ap. N ap swiv li, monchè. Tout sa k ap vini, n ap bay kontwòl la, bon. Konnen, grangou kòmanse nan bouda nou la tou, frè m. Ah, grangou a move la. Nou pa gen dlo. M panse bagay sa ki de la te ka gen dlo, bon. Bon. Adje. N ap reziye nou. Lavi sa. Kèt men. Ay gwo, blood. W ap reziye w, men paske w deja konnen sa nou te fè a, li pa t bon. Ah, se menm depi se aksyon sa a pou mèt nan lari a, nèg, konnen w ap gen pwoblèm, w ap cho yon lè kantmenm. Ya. Géline Jean Baptiste featuring Delusma Casimir. Sa k ta feblès pou Bondye pi fò pase fòs lèzòm. Rele anmwe. Depi nan tan lontan, lèzòm pratike mal. Akoz de mechanste, tout rebelyon te peri. Lè Noye t ap preche, pèsonn pa t vle koute. Lè dlo a te monte, yo tout pran rele Noye. Yon sèl pitit Bondye a, yo te kloure sou lakwa. Jezi, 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 lemonn antye vin jwenn ou. An, sa vle di se la a m dòmi m wè m te vin preche a. La pa gen anyen, se kèk pyebwa m wè avè bèt yo ki lage nan savann nan. Bon, al preche la, kiyès k ap tande m? Èske m ap preche pyebwa yo avèk bèt yo? Bon, bagay preche sa, m pa ladan l, paske m pa wè moun. Depi yè m ap mache, m pral chache yon kote m repoze m la, m pral fè yon somèy la, aprè m a leve m al lakay mwen, paske si m dòmi m wè m ap preche, men fòk ta gen moun, men kiyès ki pral tande m? Voye Moyiz pou l ale ann Ejip, lakay wa Farawon, pou wè pèp la nan esklav. Farawon te fache, li pati dèyè Moyiz. Lanmè a te kontre, tout mechan yo te peri. Yon sèl Se pa preche m pa ta preche vre, men kiyès ki pral tande m nan yon dezè konsa, pa gen moun. Sa vle di, m ap fè yon ti poze la a, epi lè l fè yon lè, m a leve, m al lakay mwen. Konsa wi, paske depi yè m konnen m sou de pye m ap mache, kounye a fò m ta fè yon poz. Jis nou pa mete pon pèsòn pa inosan, m pa pale pou lakoul pa menm. Jaden Edenn se te pou nou paske w te ba nou nan tout kè w. Satan pran fòm yon gwo sèpan, li vin fè tantasyon sou Èv. Lè sa peche te pran nesans, lòm kòmanse rebèl. Pou lanbisyon ak jalouzi, Kayen touye Abèl. Depi lè sa nou modi, nou fèt tou madichonnen. Satan ledyab se. Ey! Ou te kwè m t ap dòmi? Ebyen m pa t ap dòmi. Daprè Labib, daprè Labib, Bondye di konsa, lòm gen dwa sou tout bèt. Ni w te bèt mawon, ni w te bèt ou ye a, m pa konn ki bèt ou ye. Efase w! Efase w! Nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Efase w! Mesye, depi Bondye vle fè moun gras, Satan menm toujou la pou l devye moun. Kote w wè m te ye a pa piye m te dòmi la. Se Satan menm wi, ki voye bèt sa la. Jan m te wè a, se preche pou m al preche vre wi, menm si pa gen moun. Men, depi Bondye pale, sa l di a se sa. Fòk m al preche. Bonswa sèvitè. Sa bon ye. M sonje m te rankontre nou premye fwa. Wi, se sa. Depi lè w ap vini an, mwen wè vizaj la, se yon vizaj ki pa etone pou nou. M te ret ap eksplike m de Bondye, mwen pa t gen tan pou m te ret tande sa. Mwen te twò prese, mwen te twouve ke sa m t ap fè a te enpòtan. Ah, ou sonje vre. Wi, mwen rive devan, mwen rankontre 2 vòlè, nèg yo rale zam sou mwen, yo pran moto m. E Bondye fè nèg yo pa tire mwen. Moto a pèdi, men Bondye fè m sot a souf mwen. Men Bondye fè m ap viv toujou. Se gras Bondye, wi. Wi, gras Bondye fè m. Nan menm moman ke yo t ap preche la, ou pa t tande, ou te ale, apre sa yo pran moto a nan men w. Wi. E kòm se Bondye k ap fè travay li, ou pa t konnen si se vwa Bondye ki t ap pale, men jodi a, kisa w deside fè? Mwen deside aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Gloire à Dieu. E mwen kwè si w t aksepte Jezi, e te kapab ba ou yon defans, ebyen si w dakò pou fè sa jodi a, e li trè enpòtan. Èske w kwè nan Jezi? ou kwè, oke, ou kapab leve men w anlè. W ap repete apre m, di, Senyè Jezi, jodi a, mwen rekonèt eta m pa bon devan w. Mwen kwè se nan ou ki gen lavi. Jodi a, ekri non m nan liv ki gen non moun ki p ap janm fini an. E jodi a, mwen rekonèt se ou menm ki kapab ban m defans tout kote m pase. M te kwè nan dyab la, men dyab la te trayi m. Jodi a menm, lavi m nan men w pou toutan e pou tout letènite. Amèn. Oke, sèvitè. E w ap, m pa konnen, pita nou gon sèvis a sizè, m pa konn si w ap kapab prezan avèk nou, paske fòk ou gon legliz ou mache. Wi, m ap prezan. Ki kote sèvis la ye? Bon, sèvis la se nan Batey Munoz. Depi w rive bò tèren an, w ap wè legliz la. Se la, nenpòt moun ou ta mande tou, e y ap montre w legliz la. Ebyen, m swete ke Bondye kapab beni w. Kenbe la fèm, pa dekouraje. E Bondye sansib anpil pou lespri ke mete nan ou a, pa melanje l, e rete fidèl avèk Bondye, Bondye ap fè tout lòt bagay yo pou ke Bondye kapab beni w frè mwen. Dakò. Mwen pral li nan non Papa ak Pitit la ak Lesentespri a. Sofoni ap mande moun yo tounen vin jwenn Bondye. Bann sanwont, pran tèt nou, kalkile byen avan nou pase tankou pay van ap pote ale, yon sèl jou anvan dife kòlè Bondye tonbe sou nou, anvan jou kòlè Senyè a rive sou nou, nou menm pòv malere nan peyi a, k ap fè sa Senyè a bay lòd fè a. Vin jwenn li. Fè sa ki dwat devan li. Pa kite lògèy vire tèt nou. Nou pa janm konnen, nou ka chape jou Senyè a va fè kòlè li. Daprè sa m ap li nan liv Sofoni an, m pa wè moun pou m ta bay esplikasyon de Sofoni, men m ap jis di, retounen vin jwenn Bondye, se sa Sofoni t ap pale avèk pèp la. Paske, kòlè Bondye gen pou l tonbe, men moun ki pa t retounen vin jwenn li, se pou moun sa yo l ap pi mal lè sa a. Mwen pa konnen poukisa oubyen pa poukisa mwen jwenn pou m vin preche nan dezè a la. Men vrèman m wè pa gen moun. Men sèl sa m ka di, retounen vin jwenn Bondye. Bondye li menm, nan gran amou li, li pa vle pèp la peri, paske sa k ap vini an ap tèlman tèrib. M tankou moun k ap preche la. Se sa k fè Bondye di tout moun pou fè efò retounen vin jwenn li. Mwen pa konnen poukisa Bondye voye m la a. Men, gen yon rezon kanmenm, paske sa Bondye fè gen yon rezon pou sa. Menm si w te sa w te ye a, ou te mèt te yon volè, ou te mèt te yon lougawou, ou te mèt te malfektè. Genlè pou nou menm Bondye voye moun sa la, papa. Se la menm pou w retounen. Fò nou pa ta fè enkredil. Retounen vin jwenn Senyè a. Paske l ap retounen vin jije lèzòm. Se petèt se. Lè a prèske rive, pa gen tan ankò. Bondye voye l, Bondye voye l pou l di sa la pou nou kapab tande, paske se di vòlè Bondye gen pitye pou yo, yon moun k ap fè moun mal. Paske sitiyasyon nou ye la, se inik fason pou n ka anfòm. Nou deja cho, sa vle nou pral remèt Bondye lavi nou. Jezi alapòt, retounen vin jwenn Senyè a. Se repanti, remèt Bondye lavi nou. Nou p ap repanti paske pou sa nou fè a, non. Jou kòlè Bondye a, li menm, li pa lwen, li prèske rive. Se pou sa menm ki fè mwen gen misyon pou m mache bay bòn nouvèl la. Se retounen vin jwenn Bondye. Se misyon m sa. Bondye prèske voye Jezi vin chache legliz. Alò, ou menm ki ta renmen pou w pa peri nan gran jou sa a, fòk ou kapab retounen vin jwenn Bondye. Kèlkeswa moun ou ye a, depi w vin jwenn Bondye, l ap resevwa w. O! Kote nèg sa yo ap soti la a? Kòman nou ye mesye? Pa gen kay nan zòn nan non mesye, kote n ap soti? Bon, pou m di w sensèman, se nan kache nou ye la, nou nan sere. Ok, men sa k pase menm, esplike m non. Si w byen gade, zam nan men nou. Wi, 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 vrèman m wè nan zam. Èske se polis nou ye mesye? Nou se de vòlè. Nou pa polis men se vòlè nou ye, lari a cho pou nou. An vòlè, ok. Nou te nan mawon men se kote nou tande w ap preche la, w ap di yon moun ki vòlè, yon moun ki tiye yon moun, Bondye gen mizèrikòd pou li. Ya, nou reyalize si Bondye gen mizèrikòd pou yon moun ki vòlè, nou prezante. Wi, Bondye li menm, Bondye kapab fè tout bagay. Sa vle di menm si nou te mèt fè nenpòt zak, men depi nou vin jwenn Bondye, l ap resevwa nou ankò. Bon, se yon rezon nou avanse, nou apwoche, paske nou vin wè si nou vin remèt Bondye lavi nou. Paske pawòl la touche kè nou, paske nou pa gen yon lòt moun ankò, paske sa nou vin wè devan nou kounye a, e sèl Bondye nou wè ki kapab fè yon bagay pou nou. Alò nou ta renmen repanti, nou remèt Bondye lavi nou. Ebyen, pa gen pwoblèm, mesye, si n ap repanti, n ap konvèti dabò, epi nou repanti, nou kite tout bagay. Kounye a n ap pran chemen Bondye a mete devan nou. Yeah, paske se pa paske nou nan mawon ki fè n ap repanti non. Pa paske nou nan chalè non, men pito pou n ka remèt Bondye lavi nou. Ok, l ap pi bon pou nou konsa mesye. Ebyen, n ap mete ajenou pou nou fè lapè avèk Senyè a, epi pou l kapab tande priyè nou. Leve men dwat nou anlè. Repete ansanm avè m. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mwen rekonèt mwen se pechè. Mwen rekonèt mwen se pechè. E mwen bezwen w nan lavi mwen. E mwen bezwen w nan lavi mwen. M ap di w mèsi. M ap di w mèsi. Pou opòtinite ke w ban mwen. Pou opòtinite ke w ban mwen. Jodi a. Jodi a. Mwen aksepte w. Mwen aksepte w. Tankou Senyè. Tankou Senyè. E Sovè mwen. Sovè mwen. Men lavi m nan men w. Men lavi m nan men w. Tanpri. Tanpri. Resevwa m nan wayòm ou. Resevwa m nan wayòm ou. Amèn. Amèn. Nou mèt leve, mesye. Bon, kounye a, dèske nou konvèti, nou pa menm moun nan ankò, pou zam nan li menm, nou mèt jete sa yo, paske yo pa ka fè anyen pou nou ankò. Bon, dakò, frè mwen, paske nou konnen nou gen Jezi nan lavi nou kounye a, nou pa manke anyen. Wi, nou pa bezwen pè anyen. Nou jete sa yo, paske Bondye ap ka dirije lavi nou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou mèt kontinye wout nou, n ap jwenn kèk sèvant, kèk sèvitè ki te ansanm avè m, epi y ap pran nou, y ap mennen nou nan yon legliz kote n ap jwenn avèk moun yo k ap fè sèvis pou Bondye, konsa n ap pran aprann ansèyman yo, konsa n ap konprann pawòl yo. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, mesye. Mesye, Bondye se yon moun ou pa ka konprann, mesye. Gade kijan Bondye te gen de moun kache la. Men pandan m ap preche vre, m pa t janm wè moun, men moun yo sòti vre, yo vin konvèti. Sa vle di yon moun fò w obeyi Bondye, nenpòt sa l di w pou w fè, fò w fè l. Si m te nan rebèl, m pa t fè l la, gade kòman talè a, yon bèt sovaj vin parèt sou mwen la. Si m te rebèl, jan m ap di w sa, bagay la te ka mal pou mwen. Sa se yon egzanp li ye pou tout moun Bondye voye, fòk ou ale, obligatoriamente. Ya, men, ou konnen, menm sa m t ap atann de ou a menm, jan w wè l te la menm, m panse ke ou menm ou ta pral pran de chèf yo, de vòlè yo menm, ou ta pral plwaye yo nan sèl pla men w. Monchè, sa w di a te ka yon reyalite, men ou konnen monchè m poko abil nan bagay yo menn, e kounye a m fèk antre ladan yo monchè, pa gwo nèg ki fè bagay yo, bagay yo teknik ki fè yo menn, ou konnen m poko abil. Men pi devan nou pral kontra vòlè yo menn, m konn sa nou pral fè ansanm avè yo lè m koumanse konprann bagay yo. Men ou pa t janm di m sa, si w te di m sa menm, kòmsi m ta konnen menm si menm jan. A kounya la nou pral chache kote nou wè nèg yo pou nou fè kisa ansanm avèk yo paske jodi a la nou pap pèdi batay la non. Wi Bondye li menm pa gen anyen li pa ka fè ou konprann. Sa vle di oh. Bonswa mesye. Sa kap fèt la mesye? Anfòm wi. E yon ti enfòmasyon nap mande w silvouplè. Wi li posib wi. 2 vòlè nap chèche la kòmsi nèg sa yo se yo menm kap bay pwoblèm nan zòn nan menm nap chèche nèg sa yo lapolis dèyè yo. Ki vle di nou gen nou bezwen pou gen yonn ki mete yon chemiz ble, yon chemiz nwa ti takte ki gen yon bout pantalon sou li. M pa konnen si w ka rekonèt yo paske yo di nou se nan dezè a la nèg yo sere. Ah. Si m byen kwè lapolis nou ye mesye? Wi chèf. Lapolis nou ye. Ah. 2 vòlè sa yo nou menm nou dèyè yo kèk jou la men nou poko ka rankontre yo. M konprann. Yo di nou yo fè nan dezè a la, kòm e ou menm nou wè la. Ou ka ban nou yon ti enfòmasyon de yo silvouplè? Ebyen te gen 2 nèg bò isi a vre men nèg sa yo te vòlè. Men kounye a yo pa vòlè ankò paske yo konvèti. Yo se moun Bondye kounye a, yo pa vòlè ankò. Kòman? Kiyès ki konvèti? Kiyès? Mwen menm ki konvèti yo. Pou ki rezon ou konvèti yo? Paske. Paske Bondye voye m chache nanm ki pèdi nan dezè a. Depi m vini, nèg yo vin konvèti, yo konvèti kounye a, yo pa vòlè ankò, yo pa an dèt a polis ankò. Men ou menm ou pa gen dwa pou konvèti nèg sa yo, paske nèg sa yo e nèg yo ki an afè a lapolis, paske e dèyè nèg sa yo ye la, nou pa gen dwa pou konvèti nèg sa yo. Kiyès ki Se vre, m pa ta gen dwa pou m al rele nèg yo pou m di yo vin konvèti, men si yo vin konvèti, se dwa m pou m konvèti yo, paske se travay mwen li ye. Men mesye, ban m di w yon ti bagay. Kijan fè nou menm, se tout moun ki an afè ak lapolis? Imajine w kijan fè yon nèg an afè ansanm avèk lapolis, Lapolis dèyè l, yon nèg ki vòlè, k ap mache fè vye zak nan peyi a, kounye a k ap bay peyi, k ap mete pwoblèm nan peyi, kreye pwoblèm, fè popilasyon an pa ka dòmi anpè, pa ka viv anpè. Kounye a pou lapolis dèyè nèg sa yo, site non yo nan tout radyo, nan tout televizyon, yo dèyè nèg sa yo, kounye a la pou di ke ou pran konvèti. Èske Bondye, èske Bondye se tout sa k pa bon yo nou ki pou li? Lè nèg yo te gen 2 men, yo te gen 2 pye, lè yo pa t annafè ak lapolis, yo pa te janm konnen Bondye pou kounye a jodi a la, lapolis dèyè nèg yo pou se kounye a ou di konsa ke e ou konvèti nèg sa yo, nèg sa yo pa moun Bondye ankò. Hein? Èske Bondye li menm se tout sa k pa bon yo k pou li? Fè m konnen sa. Nou menm n ap jije selon lalwa lapolis nou an. Men Bondye pa fè bagay yo konsa li menm. Sa vle di moun nan te mèt te sa l ye a, depi l vin jwenn Bondye, Bondye ap resevwa l. Paske lè moun nan t ap fè bagay ki mal sa yo, li pa t ko konn Bondye, men kounye a li konn Bondye, li p ap fè l ankò. Se rezon sa k fè nèg yo konvèti, yo pa vòlè ankò. Evre, enben poutèt rezon sa la, nou menm, vòlè sa yo nou dèyè yo lontan, paske nou pa t vle pou vòlè sa yo te konvèti kounye a, paske vòlè sa yo ap fè anpil aksyon deyò a. Paske dèyè yo nou ap chache. Kounye a ou menm w ap oblije peye sa vòlè yo fè paske ou pa gen dwa pou konvèti moun ki annafè a lapolis. Ou al moutre nou kote nèg sa yo ye, si ou pa moutre nou, dja w ap peye konsekans la. Daprè jan nou di, mwen pral peye konsekans pou nèg mwen konvèti yo ki pa t yon pwoblèm paske Jezi li menm li te mouri pou limanite. Men kounye a si mwen menm pou moun m konvèti, nou di m pou m peye konsekans li. Alò m pa gen pwoblèm ni m p ap diskite avè nou. Men Bondye li menm, se li k ban m travay la fè. La se avèk li n ap pale, men se pa avè m. Ki pawòl Bondye sa w vin pale la menm? Oh, a pa zam yo lòk menn, sa k pase? Hey menn. Sèl sa m konnen, zam ki rele zam nan men ni zam espirityèl la. Ak zam nou an m konnen Bondye pral frape nou atè kounye a la menm. Tonbe mesye. Tonbe. Tonbe. Nou konnen pouvwa Bondye plis ke vye zam sa ki nan men nou an, sa p ap itil nou anyen. Tout pouvwa se nan Bondye li ye. E m p ap fè anyen pou nou non. Se menm Bondye ki pou vin frape nou atè a pou l reveye nou, pou nou vin konvèti lè nou vle a. M p ap fè anyen pou nou. Hey, sa k pase nou la menn? Gade, gade, gade sa k ap pase nou konsa menn? Ki sa k rive la menm? Se genlè zam pa ka fè anyen pou nou non menn. Sa n ap fè menn? Gade, gade sa k rive nou monchè. M jete sa yo pa ka fè anyen pou nou atè. Kèt menn, gade kote m manke mouri la menn. Ya, depi nou jwenn yon moun n ap konvèti menn, la se zam pa ka itil nou anyen menn. Yo, sa se menm bagay ki te rive Apot Pòl sou wout Damas la k rive nou la wi menn. Gade kòman nou rale zam pou nou tire sèvitè a epi menm kote a menn, epi nou tonbe menn. Monchè m pral chache gen mete Bondye nan lavi m paske zam yo pa ka fè anyen pou nou gade menm tire zam nan men okenn katouch pa soti zam nan bloke menn epi tout bagay sa. Anfen menn. Kòman nou ye? Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni sè. E m pa konn si nou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou deja. Non, nou poko asepte. Nou poko asepte l, men se yon bagay n ap chèche anlè pou nou jwenn li atè. Se yon bagay ki sot rive nou la, si nou pa asepte Jezi, monchè, ka ka pi grav pou nou. Se vre? Bon, Bondye konn tout bagay paske nou nan evanjelizasyon e se sa n ap mache fè. Fè yo konnen ke Jezi pa lwen retounen pou yo te kapab pran Jezi kòm sovè pèsonèl. Ebyen, si w ta renmen fè sa, e nou ka fè sa pou ou. Wi, nou pa gen pwoblèm paske nou t ap chache sa kèk jou la, nou te di konsa ke depi nenpòt kote nou jwenn yon sèvitè ou sèvant, n ap konvèti. Wi, paske n ap asepte Jezi paske nou wè deyò a pa gen anyen ankò. Paske nou t ap panse zam te ka ede nou, lè nou vin gade nou wè zam pa ka itilize nou anyen, nou jete zam kounya la nou asepte Jezi Nou fè meyè chwa la. Ok, se byen sa. Wi, se sa, jan kòmandan an di w la, se konsa. Silteplè, mesye, ou ka retire linèt la pou nou? Non, pa gen pwoblèm. Èske w kwè ak tout kè w e Jezi se Sovè a? Wi, mwen kwè, paske si m pa t kwè, m pa t ap janm asèpte kanpe la kòmsi pou m ta pale nou, pou m te ka kite nou ap pale m de Bondye a, paske se yon Bondye ki gran tout bon vre, paske mwen deyò a pa gen anyen. Ki vle di mwen vle fè lapè avèk Bondye. Ok, ou kapab raple nou non w souple? Wi, non pa m se Frè Dousman. Ok. E non pa m se Frè Benami. Non pa mwen se Frè Sauveur Liberté. Mwen se Sè Geline Jean Baptiste. Ok, pa gen pwoblèm. E mwen ta renmen fè wout la ansanm avèk nou, paske se yon reyèl plezi pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Nou byen kontan sa. Menm zanj nan syèl yo kontan sa tou. Ok. Nou kapab leve men nou anlè. Di, Senyè Jezi. Senyè Jezi. Jodi a. Jodi a. Mwen rekonèt. Mwen rekonèt. Lavi m pa bon devan ou. Lavi m pa bon devan ou. Mwen konnen se nan ou k gen lavi. Mwen konnen se nan ou k gen lavi. Tanpri, Papa. Tanpri, Papa. Lave nou. Lave nou. Pirifye nou. Pirifye nou. Retire tout sa k pa bon nan nou. Retire tout sa k pa bon nan nou. E reenskri non nou. E enskri non nou. Nan liv ki gen lavi ki pap janm fini. Nan liv ki gen lavi ki pap janm fini. Jodi a. Jodi a. Resevwa mwen. Resevwa mwen. Lakay ou. Lakay ou. E va pou toutan. E va pou toutan. Pou toutan. Pou toutan. Amèn. Amèn. Ok. E m swete nou rete fèm nan Bondye. E n ap fè nou konprann e aswè a gen yon sèvis, m pa konnen si n ap kapab prezan, èske nou ka prezan avèk nou? Non, pa gen pwoblèm, n ap prezan. Men m pa konnen, m gen yon ti pwoblèm, m pa konn si m ap ka prezan. E si m pa ka prezan, n ap jwenn sèvitè nou, sèvant nou ap la. M ap la pou mwen akeyi nou. Anben, pa gen pwoblèm, menm ke w pa la, nou menm n ap kreye tout mwayen posib pou nou prezan. Ebyen ok, mwen konte sou prezans nou. Depi nan tan lontan, lèzòm pratike mal. Akoz de mechanste, tout rebelyon te peri. Lè Noye t ap preche, pèsonn pa t vle koute. Lè dlo a te monte, yo tout pran rele Noye. Yon sèl pitit Bondye a, yo te kloure sou lakwa. Jezi, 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 lemonn. Kòman ye frè Valentin? Nou m aple Pastè Sadien. E mèt moun sa yo ke nou mennen yo pandan nou te nan evanjelizasyon, nou t ap evanjelize, nou te jwenn kèlke nanm pou Kris la, ke nou mennen yo nan legliz la pou akeyi yo a la glwa de Dye. An nou beni non Bondye konsa, paske nou konnen pwosesis sa a se yon gran pwosesis li ye pou nou menm lè kretyen. Donk sa se travay pa nou pou nou kapab ale nan lari a pou nou preche, evanjelize moun yo pou yo kapab genyen jwenn Kris Jezi, paske se la yo kapab jwenn lapè e lavi a. Donk nou felisite w anpil Dakò. pou aksyon sa a. E nou va. Byenveni moun mwen yo, nou kapab chita. Nou kapab chita. Ou va eskize mwen, mwen gen de moun deyò a ke mwen pral chèche, mwen gen randevou ansanm avèk yo, dakò? M ape vini. Kloure sou lakwa, Jezi, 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 lemonn pa vle vin jwenn ou pou lave peche yo, yo pral rele anmwe. Yon dezyèm fwa map di w God this pou pa me devan pèsòn pa inosan pa pale. Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Nou byen? Bon, pandan mwen jwenn nou sou chemen an, m ap panse nou ka sezi bèl okazyon sa ansanm avèk mwen. Èske nou pa ta renmen vizite legliz la jodi a ansanm avè m? Wi, pa gen pwoblèm. Ou ta renmen ale? Wi, nou ta renmen ale paske pou sa ki sot rive nou la, paske prèske menm bagay ki te rive a Pòl sou wout Damas la, se li menm menm ki sot rive nou la, paske nou te jwenn yon sèvitè, ki vle di nou te dèyè yon seri de vòlè ki t ap pran afè moun, ki t ap fè vòlè, kòmsi vòlè moto, vòlè lajan moun, ap bay pwoblèm nan zòn nan. Epi, lè nou rive, nou wè sèvitè a, nan mande pou vòlè yo, yo di vòlè yo t al, yo te ban nou enfòmasyon de vòlè yo, yo di nou vòlè yo al sere nan dezè a. Lè n ale nan dezè a, nou pa wè vòlè yo, nou wè yon sèvitè, li di n ke yo pa vòlè ankò, kounye a se sèvitè Bondye yo ye. Kounye a lè nou menm, nou rale zam pou nou tire sèvitè a, kounye a la, nou wè yon kout eklè fèt, apre sa menm kote a, nou pa konn anyen, nou pa wè si sèvitè a monte, si l desann. Oh, nou chwazi bèl okazyon sa pou nou vin jwenn Jezi. Se byen sa. Nou kenbe la sou chemen an, e ou menm sèvitè, ou te ansanm avèk yo? Wi, mwen menm avèk. sòti ansanm, yo rale zam pou nou. So, sou sèvitè a. Yon kout eklè sot nan syèl la, li fèt epi nou menm. Nou wè sa k gen nan levanjil la, lè w se yon kretyen tout bon. Ebyen ok, an nou akonpanye m, ann ale ansanm. Paske nou wè zam pa ka fè anyen pou nou, nou te panse zam nan se Bondye li te ye, men an reyalite zam nan pa ka fè anyen pou nou, nou lage tout zam atè, dyab yo retounen vin jwenn nou. Ebyen ok, se byen sa, mwen ankouraje nou, nou kenbe fèm, an nou ankouraje, ann ale nan legliz la. Depi nan tan lontan, lèzòm pratike mal. Akoz de mechanste, tout rebelyon te peri. Lè Noye t ap preche, pèsonn pa t vle koute. Lè dlo a te monte, yo tout pran rele Noye. Yon sèl pitit Bondye a, yo te kloure sou lakwa. Jezi, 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 lemonn pa vle vin jwenn ou pou lave peche yo. Kite bagay sa yo lontan papa, m pa nan vòlè ankò. Bagay sa yo lontan. Kite bagay sa yo lontan kounye a se Repanti kounye a e pitit Bondye m ye. M nan pastè Jezi a. M pa nan bagay sa yo menm. Jezi chanje lavi mwen. M pa nan bagay konsa ankò. Kite vòlè lontan. Bon, mesye, mwen menm, mwen menm m te yon polisye, m te konn fè nèg kouri, m te konn mete nèg nan mawon, ki vle di m te konn fè nèg ap dòmi nan lari. Kounye a la mwen menm se moun Bondye m ye, paske menm sa k te rive apre apot Pòl sou wout Damas la, se li ki sot rive m la. Paske pandan m mande sèvitè a pou nou, kounye a li di m konsa ke nou pa vòlè ankò, nou se moun Bondye nou ye. Kounye a mwen menm mwen pran sèvitè a pou m al tire revanj sou li, paske mwen menm m te bezwen nou jis pou lajan, paske m te bezwen pou m te genyen nan lajan an tou. Men lè m rale zam sou sèvitè a, dja, tankou yon kout eklè parèt. Wi, mesye, kounye a, nou menm, nou se yon sèl la nou ye, mwen menm mwen retounen rejwenn Kris, paske mwen m te panse zam nan se li te Bondye m, kounye a la m wè zam nan pa ka fè anyen pou mwen, kounye a mwen menm mwen retounen rejwenn Bondye, nou tout se yon sèl la nou ye. Konsa li ye, lavi a se konsa li ye, se nan Bondye ki gen plezi a. Se la nou an sekirite frè pam. Se sa fè kounye a nou repanti, nou kite frè a nou. Wi, pa gen pwoblèm, men se mwen demann tou, sa e nou de polisye a t ap mache ansanm isi. Nou te vin fè rankont, nou te dèyè yon sèl jwèt. Nou te dèyè lajan nan men nou, lè nou rive nan dezè a, nou jwenn sèvitè a. Nou konvèti, kounye a nou pa nan vòlè ankò, kounye a nou konvèti. Kounye a nou menm nou vin rale zam sou sèvitè a pou nou te tire, nou di kòman fè yo konnen de vòlè sa yo an afè a lapolis, epi tou pou l pran yo, konvèti yo, èske l pa konnen yo an afè a lapolis? Li di non, l pa konn bagay konsa paske nou konvèti bagay sa yo, kounye a lè nou rale zam pou nou tire. Epi yon kote a, yon kout eklè sot nan syèl la fèt sou nou, epi nou tonbe, aprè sa nou pa konn anyen ankò. Kounye a nou jis asèpte Jezi paske nou wè nan zam nan nou panse li te ka fè anyen pou nou, kounye a nou wè l pa ka fè anyen pou nou. Nou asèpte Bondye, kounye a nou tout se yon sèl nan Jezi Kris. Jezi Kris n ap batay pou chemen jis kounye a pa gen anyen deyò a, jis sa nou wè zam nan pa ka fè anyen pou nou, kounye a nou asèpte Jezi Kris, kounye a nou fini. Se meyè chwa wi nou te ka fè. La nou asire. Ok sèvitè yo, ann apwoche bò sekretè la e li di kèk mo ansanm avèk nou. Sèvitè mete men yo, ale. M kontan wè nou anpil pou chwa sa nou fè a. Youn nan bagay ki primòdyal pou yon moun a chak fwa w ap viv nan lavi, donk atake wè w poko aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, menm si w ta menm si w ta posede tout sa ki egziste nan mond sa, sa p ap sèvi w anyen. Men pou mwen menm pèsonèlman, m beni non Bondye e answit m beni nou pou sa tou paske nou fè meyè chwa. Ok. Nou kapab chita. Bondye beni nou. Amèn. M se yon byeneme konvèti e mwen poko se tout moun ki vin legliz la. Jodi a, Bondye ban m chans pou m te patisipe nan sèvis sa. Amèn. Byenveni lakay Senyè a. Frè e sè, mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus-Christ. Amèn. Mwen di Bondye mèsi pou opòtinite nou ban nou pou nou kapab la ansanm avèk nou. E pou vi ke nou konnen Dye li menm li pa konte sou kantite, men de kalite pito. N ap kòmanse sèvis la avèk kantite moun nou gen an. M ap mande asanble a kapab leve debou pou nou kapab priye epi pou nou remèt a la glwa de Dye. Bese tèt nou, fèmen zye nou. Selès Pè, Papa nou an Jezi Kris. Ou menm ki se Bondye, Prens de pè, Prens de vi a. Nou prezante kote w, Senyè, nan minit sa a, pou nou kapab egzalte non w, pou nou ba w glwa, adorasyon sèl ou menm ou merite, Sentespri. N ap mande w, Pè de glwa, pou w kapab anime nou pa pouvwa Sentespri a, pou nou kapab ranpli de benediksyon ki sòti anwo nan syèl la. Pèmèt ke chak moun ki pral pran yon pati nan sèvis sa, Senyè Dye, yo kapab fè sa avèk tout kè yo, tout nanm yo, tout dezi yo, Seyè. E se la ke ou va resevwa adorasyon nou pral ofri ansanm avè w, Pè. Se nou priye w, Sentespri, Bondye twa fwa sen. Nou pa priye w paske nou menm nou se moun ki bon ni diy, men n mande w favè, akonpanye nou. Nou mande w gras nan non Jezi Kris k ap renye o syèk e dè syèk. Amèn. E tousuit nou mande nou kapab aplodi sèvant lan k ap pase pou l kapab ban nou mo a. Bondye beni nou. Amèn. Nou pral chante ansanm, nou pral beni ansanm. M ap chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. M ap chèche w. Mwen bezwen, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo, men mwen, men mwen, men mwen, Senyè, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. M ap chèche w, m ap chèche w. Mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen, men mwen, Senyè. Grangou pou prezans ou, mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle w touche mwen nan yon lòt nivo. Mwen vle w touche mwen nan yon lòt nivo. E fèmen zye nou kote nou pral priye pou nou tèmine à la gloire de Dieu. Céleste Père en Jésus, e ou menm ki se Bondye fidèl ki pa janm chanje, ki toujou kenbe fidelite ou anvè nou. E depi maten, Bondye, nou te nan prezans ou, nou t ap ba ou glwa, ou lè sèl ou merite, Senyè. E nou di mèsi a chak nanm ki te vini lakay ou, Bondye. Nan moman sa, Bondye, nou prale retounen nan mezon lakay nou, Senyè. Ke Sentespri w va akonpanye nou. Avèk nou, Bondye, pa lèse nou sèl. Nou pa priye w nan non pa nou, nou priye w dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Alelouya 6:16, nou p ap pè, nou p ap krent, sa k avèk nou an pi fò ke sa k avèk mechan. Portes élevées, volets hauts, que le roi de gloire fasse son entrée. Sou deklarasyon sa a, nou resevwa lagras, la douce communication du bon Saint-Esprit qui va demeurer nan lavi nou, se pa pou moman sa sèlman, men tout tan e tout letènite. Allez en paix, ke Bondye beni nou. Amen. Bay akolad, bay se frè ak sè ke nou ye, nou bay akolad ansanm. Ke Bondye beni nou. Thank you, Master. Hey, la.